Li gon vye san. Banm gade mwen. Hello guys, aswè a m deside fè yon jwèt ale. Se mwen menm ki vin a ide a, li pa vrèman konn sa mwen pral fè a. Kisa jwèt la ye? Se, anfèt, mwen pran prèske tout bagay ki nan kay la la. M pral mete yo sou tab la. Anfèt, yo deja sou tab la, men m pako ranje yo. Avan mwen ranje yo, mwen pral bande zye l, epi atravè nimewo sa yo, l ap ka chwazi youn ladan yo. E anfèt, l ap gen pou l chwazi, li ka chwazi 3 oswa 4. 4 sa li chwazi a oswa 3, m ap melanje yo, aprè l ap manje l oswa bwè l. Ou konprann? Ann ale. E premye kesyon pou ou, èske w p ap fè koken? M pa konnen, m pa konnen. Deja m konnen w. E ou menm? E ou menm? Èske w ap fè l tou? M ap fè l paske mwen menm ki vin a ide a. Poukisa e pa bon m fè l avan ou? Non, etandone ke se mwen menm ki vin a ide a, ou pa vrèman konn sa m pral fè a. Fòk se ou menm ki pou fè l avan. Bon, epi mwen w mete bagay piman, bagay sa yo. Wi, fò l ladan l. Ou konnen m bay mwen piman menm. Mwen konn sa, se rezon sa ki fè m met ladan l. Bagay sa yo. A kondisyon, tout sa w ap pran yo, èske w ap deside pou bwè l oswa manje? M pa konn. M pa konn. Ann ale. Men m ap pran sa w ap bwè a. Si w wè l, w ap bwè l? Non, m pa konnen èske. Wi, aprè w fin chwazi nimewo yo, aprè melanj lan, w ap wè l. M ap debande zye w. Ok, nou pral kòmanse. Si w wè, di m. Ok. Ou wè? Pa bay manti. M ap sere 3 men. Pa bay manti. M pa. Mwen tou, mwen wouj. Ou pa wè? Non. Fason m mare di a la. Ou si ou pa wè? Wi, m pa manti. Ok. Talè, m pral ranje bagay yo. Gade. Rapid, paske, m pa manti. Non. Bon, epi Ale, pran pasyans. Ok, nou pral kòmanse la. Ale. M gen enpresyon ke ou p ap ka, pa manyen tab la, pa manyen sou tab la. Ou p ap ka manyen, m ap just di w nan tèl nimewo, ki nimewo w ap chwazi. M ap di nimewo oubyen? Wi, w ap di, ou p ap ka pran. Ah, bon, de konbyen? De 1 a konbyen? 1 a, 1 a 9, sèlman pa gen 2. Pa gen nimewo 2 sou tab la. Bon, pa gen. Ok, ok, 1 a 8. 1 a 8 pou l ye kanmenm. Ok, 1 a 8. M anlve nimewo 9. W ap gen pou chwazi 3. 3 nimewo? Wi. Ale? Wi, ou mèt kòmanse, m ap pran yo pou ou. W ap kenbe yo. Premye nimewo ke w ap chwazi. E ki nimewo piman an ye? Oh oh! Di m, Rama, ou mwen, ou ka C'est quoi l'histoire? Ou ka di m sa. Ebyen, m ka di w tout sa, tout nimewo. Di m, ou ka ede m. Ale! M anvi wè sa w pral pran. Ban mwen nimewo 5. 5. Pa fè koken non? Non. Ok, ok. Bon, l ap parèt nan videyo a. Dakò. Kote? M ba w nimewo a. Epi, sa w chwazi a, m mete l sou kote. Pa melanje. Non. Ok. Kounya, w ap ban mwen nimewo Ay, si m te pran 5, 5 plis 5 bay 10, ki se 10 m fèt, 5 ou fèt. M te pral poze kesyon sa, poukisa se 5 ou chwazi? Ban mwen nimewo 7. 7, waw! Non, e, èske se 7? Wi, 7. Ou kwè? Wi. 7. Ok, ok. Nimewo 7. 7 mwens 5, 2. Ban m nimewo 2. 2. 2. Ok. Ok. E kounya? Kounya, kounya, mwen pral debande zye w, w ap wè sa w chwazi yo, si w ap chwazi bwè l, oswa si w p ap chwazi bwè l. Non, m p ap debande l, m p ap debande l, m ap fè l. W ap fè l? Wi, m ap fè l. Fini? Wi. Ay! Ou souke l? Wi. Bon ti gout. Oh, oh, bon, yo pran l. Ey, ou ka ede m? M pa bezwen bwè tout non, ou ka just goute l. E ou k chwazi l. Li gon vye sant. Pou m gade mwen. Non. Ki sant li gen la? Ou byen konn ki sant. A m pa nan tout bagay sa oh oh. Ou pran. Èske m ka bwè l vrèman? Ou ka bwè l, ou pa bezwen bwè anpil. Just goute l, ok, just goute l. W ap wè si w te fè yon bon chwa. Lè w fin goute l, di si w te fè yon bon chwa. Èske w te fè yon bon chwa? Ou pa bezwen fin bwè l. Èske w santi w te fè yon bon chwa? Talè pa ko demare sou. Oh, ben demare sou. Non, èske w santi w te fè yon bon chwa? Plizoumwen. Ok, ki chwa, ki gou ou pran nan sa w sot bwè a ou konn abitye bwè? Gen ji ladan. Enhen. Aprè? Gen se bon, e ji grenadya gen ladan la. Ou pa pou konn gou grenadya gen. Ki ji li ye? Ki ji li ye? Rezen. Li gen ji, li gen, èske gen manba? Non. Li gen tabasko? Wi. Ah, ou fucking. Men cho yo. Ah. M p ap fè jwèt sa ankò.